pèdi madanm yo, se paske yo pa sanktifye zòrèy madanm yo. Yo pa janm fè madanm yo tande okenn bon pawòl. Cheri, bagay la te bon, diri a te bon, sòs pwa te bon, legim lan te bon, ou sanktifye l. Se pa nan lari pou madanm ou ap tande ap di, waw, waw, gad kòman l mache, gad kòman l vire, gad kòman l fè l. Sa vle di, ou fè moun nan santi, an reyalite, li se yon fanm tout bon vre. Anpil nan nou pèdi madanm nou paske madanm nou pa sanktifye pa lapawòl. Jezi, gade, Jezi se yon bon jènjan. Èske w konnen Jezi konn koze? Li di, mesye, piske m wè nou pa konn kòman pou n renmen, nou pa konn sa pou n di madanm nou. Li di, mwen menm, ou konn sa m fè pou legliz la? M sanktifye legliz la avèk lapawòl. E m lave l. Se sa k fè w wè anpil moun, depi yo fin kretyen, yo prè pou yo mouri pou Jezi. Paske Jezi sanktifye yo, Jezi netwaye yo. Pa kisa? Pa lapawòl. Men gen anpil fanm ou wè k ap mache ki efreyan, ou santi l pa janm tande yon bon pawòl nan zòrèy li. Figi l toujou fennen, li pa gen okenn jwa, li pa gen okenn jwa, figi l toujou fennen tankou yon mons. Sa vle di, se paske li pa sanktifye pa lapawòl. Gen moun, gen pawòl ou te di madanm ou, l ap mache pou kò l, l ap ri wi. Gen pawòl ou te di, l ap mache pou kò l, l ap ri. Gen fason w manyen madanm nan, l ap mache pou kò l, l ap ri. Li met yon souri sou vizaj li.